Ok, ok, e pa bliye nou toujou sou chèn YouTube Mister Didi Haiti a, nan show ki rele Pou listwa e pou laverite. Donk, jodi a la, nou debake au bord de la mer, ki se Gresye. Donk, nou pral pale avèk kèk moun nan zòn nan, swat nan domèn pèch, oubyen taksi kannòt, jan n ap gade a la, gen anpil kannòt bò lanmè a la, pwoche kòmsi nou wè gen de pechè, ta sanble nan zòn nan la, e nou gen pou nou pwoche yo la pou nou al fè yon ti pale avè yo. Donk, ou menm k ap gade, ou kapab toujou pataje pou plis moun ka wè l. Pa bliye abòne, j'aime, tout ça. Ok, ok. Ok, ok. Bonjou pè a, kòman w ye? Oh, kòman w ye frè m? Anfòm, anfòm. E jodi a la nou trè kontan avè w. Wè. Donk sou chèn YouTube Mister Didi Haiti a, pou nou fè yon ti pale nan cho k rele Pou listwa e pou laverite. Pè a, sou ki prezidan w fèt? Ah, m fèt 1957 sou Duvalier. Trè byen, trè byen, trè byen. Ah wè? E ki sinon w genyen? Mwen, non pa mwen se. Ti jwèt non, ti jwèt non. Ah, ti jwèt non m se Branèf. Branèf. Ok, mesye Branèf. Branèf, bagay tout moun entènasyonal konnen. Yeah, yeah. E ban m di w non. Ki pwovèb ayisyen w pi renmen? Ki pwovèb ayisyen, sa vle di? Pwovèb, pwovèb, ti pwovèb ayisyen, jan moun yo konn renmen di l, jan granmoun yo konn renmen di l lan. Bon, ou konnen ti pwovèb mwen se, sa m ta di, se ti pwovèb mwen se pran plezi m a tout moun. Non, pwovèb, yon pwovèb se swa ou di, bat chen, bat chen an. Ok, ok, ok. Kaka, bat chen an tann mèt li. Pwovèb, èske li menm ou pi renmen? Non, m pap janm ka renmen l paske se yon gwo mo li ye. M pa plase pou sa, se yon gwo mo. Bat chen an, tann li se yon gwo mo li ye, m pap janm ka plase pou sa. Bon, ok, ou menm ki pwovèb menm ou pi renmen? Pwovèb mwen se, tankou m toujou renmen, m renmen ti kaka je, kaka je pa linèt. Ok, ok. Donk pè a, ki aktivite ou fè? E avan tou, Kòmsi m wè zòn nan la chaje kannòt, donk e talè m wè gon lòt mesye la, ban m eseye pwoche m wè pou m fè yon bat bouch avè l. Zanmi pa m, kòman nèg ye? Sa k ap pase frè pa m? A bon, ou konnen nou poze. E sou ki prezidan w fèt? M fèt sou Jean Claude Duvalier. Rete, tout moun yo nèt se sou Jean Claude Duvalier. An, ou menm ou fèt sou pitit? Sou pitit m fèt. Trè byen, trè byen, trè byen. E ki sounon w? Tchas. Tchas, mistè Tchas. Trè byen. E ban m di w non, ki pwovèb ayisyen w pi renmen? Baton k bat chen blan an e li k bat chen nwa. Se yon gwo pawòl wi. Ebyen, e mwen ap fè aktivite la, donk talè n ap pwoche e n ap tounen bò kote w e n ap rive avèk mesye a, oke? Dakò. Trè byen. Wi, PA. Donk, m wè la pò a la gen anpil kannòt. E esplike nou menm, kisa yo fè sou kannòt sa yo la bò isi a? Bon, tout ti kannòt sa yo wè la, tout se lapèch yo fè adan yo. Tout se pèch, yo pa gen lòt aktivite ankò? Yo fè, apre lapèch la, yo fè taksi sou dlo, pran kliyan, touris ki soti Pòtoprens, Petyonvil, Dèlma, Laboul, Kenskòf, tout kote. Touris sa, tout kote nèt. Lè yo vin la, nou pran yo mete sou ti kannòt yo, n ap fè taksi avè yo, n ap fè, gen defwa nou pran yo, bon, gen defwa. Lè nou fin gade figi kliyan an, nou pa fè pri avè l. Lè nou ta fè pri avè l pou 5 moun, yo t ap ban nou 50 dola, nou pa fè pri, lè yo vini, yo ban nou 1000 goud. Ou konprann? Yo ban nou 1000 goud la, sa vle di kliyan an, li gen mèt li. Wè, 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 yo jere nou. Yo jere nou. Kòm se yon patwon yo pou nou. Patwon yo ye pou nou. Trè byen. E, ok, ok, nou konprann. Donk, bò isi a, l on lye plaj li ye? Lye plaj nèt, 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 desann, ou pran. Ou pran tout plaj anba a nèt, ou pran Bili, Kayina Beach, Jelsèt, ou pran. Ok, ok, chaje plaj nan zòn nan la. Chaje plaj, ou jis on moute, ou al pran Gilou Beach, Valou Beach. Trè byen, trè byen, ok, ok. Donk nou abenste nou, ok PA. Donk, e ou menm, se pechè ou ye? Wi, pechè m ye. Pwofesyon m, lapèch m fè. Lapèch. M fè chapant tou. Ah, ok, ok. Konbyen tan ou fè nan pèch la? Ah, monchè, pandan m ap di w sa. Anviwon. Anviwon, bon, m se yon nèg, m se yon nèg 64 an. Bon, nan 64 an m nan, bon, m pa kache pa w, m fè 50, 50 an. E lapèch la m ap fè. Depi w jèn w ap peche? Depi m ti bebe m ap peche. Se ke w konn istwa pèch la byen. Wè, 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 m konn pèch, m konnen l. Ok, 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 ok. Donk tout nèg sa yo se pechè yo ye? Tout se pechè nèt. Trè byen, trè byen. Ok. Donk ou an mezi la pou esplike nou anpil bagay de lapèch jodi a la. Wi, anpil, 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 anpil. Ok, ki pèch ou fè? Lannwit oubyen lajounen? Ah, bon, lajounen, lè w al lajounen ou pa plis pran anpil pwason. Ok, ok. Men pwason an se leswa l mache. Leswa. Lè w al leswa ou pran anpil pwason, anpil, anpil, anpil pwason. Men lajounen ou gen dwa ale ou pran yon ti bwen bagay pou fè ti kòb manje. Ok, ok. Men si w bezwen 2, 3, 400 dola, e leswa ou jwenn li, paske leswa pwason, paske Jezikri fè pwason an mache solèy kouche plis ke lajounen. Oh! E vre? Wi. Kòmsi chak swa nou moute lanmè a la, n ale peche? Chak swa tout kannòt solèy la, tout moute lanmè a nèt. Oh, oh. Bon, ok. Donk, esplike nou menm kòman nou fè rive kenbe pwason yo leswa. Bon, leswa, lè nou gon, leswa nou genyen, nou gen son de batri. Sa se batri. On batri? Li batri machin, li batri lapèch tou. Ok, ok, ok. Lè leswa nou pral n al nan lanmè, nou fè, nou pran yon, nou tepe yon anpoul ki pou pa pran dlo. Anpoul sa k pa pran dlo a, sa vle di nou mete 2 branch fil ladan. Ok, ok, nou fè koneksyon an. Lè nou fè koneksyon an, nou mete chak l on bòn. Lè nou mete chak l on bòn, kounye a la li menm, sa se anpoul la nou mete l nan lanmè a. Ok, ok. Kounye a la li vin klere lanmè a. Li klere lanmè a. Lè l klere lanmè a, lanmè a vin klere blanch. Ok, ok. Men, pandan lanmè a vin klere blanch, nou gen sa se yon paswa. Kòman sa rele li menm? Paswa. Paswa. Men nou menm nou ba l nan mo kreyòl la nou ba l atiko. Atiko. Wè. Sa a li menm, pandan anpoul la limen nan lanmè a, gen yon ti bèt ki fèt kwè chatwouj, ki rele chèch. Chèch. Kounye a la l moute anba limyè a, nou pase men nou pran l avèk atiko sa. Ok, gras avèk anpoul la k limen anba limyè a? Se gras avèk anpoul la k limen anba lanmè a ki fè lak la moute, chèch la moute, nou pran l avèk paswa sa. Ah, ok, ok, ok. Ou konprann mwen? Trè byen, m konprann. Ok, baz. Donk, apre sa, lè w fin pran sèch sa li menm, kisa w fè avè l ankò? Lè m fin pran chèch la, kounye a la, lè rive yon lè pati vè minwi pral 1 è di maten, nou genyen yon planch ki la. Trè byen. Nou koupe lak la, nou koupe chèch la, nou fè l fè ti moso, ti moso, ti moso. Ti moso, ti moso, ti moso, ti moso. Si nou ka jwenn lak ki ka fè 2000, 3000 moso. Ok, ok. Lè gen 2000, 3000 moso, kounye a n ale, men sa k pral kenbe pwason. Se sa ki genyen, se sa k rele. Sa e vrèman aparèy yo pou kenbe pwason. Sa se aparèy ki kenbe pwason. Aparèy sa k kenbe pwason an, li rele palan. Palan. Donk, sa vle di la, li gen omwen nenpòt 2000 zen ladan la. Men, lè n fin pran lak la, kounye a ou gen dwa soti la, ou pran lak la, ou fè sa. Hein? Ou lage l. Sa vle di lè w lage l, lak la ale anba lanmè a. Trè byen. Lè l al anba lanmè a, l ap navige, pwason an vini l pran l. Menm pwason an vini l pran l, kounye a la, bon, ou ka pran anpil, ou ka pran anpil pwason, ou ka pran anpil pwason. Ou ka pran anpil pwason, selon sa w file. Apre ou file tout sa nèt. Ok, ok. Ou file li, lè w fin file li. Donk sa li menm, men sa yo te file a? Kounye a se sa yo te file a la, kounye a se rantre y ap rantre l. Y ap aranje l la nan panye sa. Pita pou y al travay ankò. Ah, ok, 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 ok. Ou konprann, li gen travay ladan. Se byen sa, anpil travay. Men se li menm, si se pa t li menm. Sa se e pa dyòlè m ap fè w. Apre dyaspora, si se pa t li menm, li pa t ap bon pou nou nan peyi a. Li pa t ap bon pou nou menm. Non. Apre dyaspora, m mèt di sa, apre dyaspora, si se pa sa nou te gen bò lanmè a la, nou pa t ap ka viv menm, menm, menm. Monchè. Men sa oblije fè nou viv, nou ba pitit nou manje, nou mete pitit nou lekòl avèk sa. Wi. Ok, e sa li menm menm, sa ki wòl li? Sa li menm, se bon, tout moun entènasyonal konn afè de iglou. Iglou. Sa se yon iglou ba, yo menm, yo menm, yo itilize iglou a pou yo mete glas, pou yo mete dlo, bagay glase, lè y ap pati yo pral nan plaj. Men nou menm, nou itilize l, lè nou pati nou pral nan lanmè, nou mete glas ladan. Ok, ok. Sa vle di, ou konnen pwason an lè w kenbe l, pwason an, pou nwit lan, li vin pa nan lanmè ankò, li vin chanje. Men lè w mete l nan iglou a, li gen glas, pwason sa a rete jan w wè l sot anba lanmè a, li ka fè nwit lan, pou jis tan demen maten w vin atè w vann li, li pa janm gen ankenn pwoblèm. Li pa janm gate anyen? Non, li pa gate. Ok, ok. Donk nou wè anpil lòt bagay nan kannòt la ankò wi. Ou kapab ba nou itilite yo? Bon, sa menm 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 menm. Sa menm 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 menm. M pa gen sa. M pap ka file palan anba lanmè. Sa jwe yon wòl nan palan tou? Oh. Kijan sa rele li menm? Sa se pi gwo, sa rele bwe. Sa rele bwe. Bwe ki pou kenbe palan anlè. Si w pa gen sa, ou pa ka file palan. Si w file palan, w jete w al jete l. Men sa li menm, sa li menm, lè w kòmanse file san zen, ou mare sa. Ou mare li, la li fè fon, kounye a la li menm li rete anlè. Lè li rete anlè, kounye a la, se li menm, se sa k pou ba w palan. Sa, si sa ou pa gen sa, ou p ap ka file palan. Paske se li k kenbe palan anlè. Demen maten, lè w ap ranmase palan, fò w jwenn sa yo pou w ka pran palan. Si w pa jwenn sa yo, sa misye sitwayen ap rantre a, ou p ap ka jwenn li. L ap rete anba lanmè. L ap pèdi. Konprann? Ok, ok. Apre, sa yo menm, se lè lapli tonbe. Sa yo prela. Ay prela, lè lapli, si lapli ap tonbe, ou foure tèt ou anba prela. Si lapli fin tonbe, sa se rad ou met sou ou, ou konprann? Paske ou konnen depi lapli fin tonbe, l fè fredi. Ou konprann? Ok. Bon, nou degaje nou. Nou degaje nou kanmenm. Nou degaje nou kanmenm paske ou konnen Bondye voye tout moun avèk branch yo. Donk, e sa a li menm pè a, ki wòl li? Wi! Wè sa? Wi. Sa w wè la. Se li menm ki mèt kannòt la. Sa, ki jan l rele? Sa rele gouvènay. Gouvènay. Se li menm ki mèt kannòt la. Wè, lè w wè, kounye a depi w fin peche, w ap vin atè, van ap vante, ou pran sa la, ou mete l la. Ou foure l nan de ti tou sa yo la. Ok, ok, Wè li? Kounye a la, se li menm ki kondi batiman an pou l vin atè. Oh, kèl bèl bagay. Ou konprann? Se li menm. Sa vle di li menm, blan fè l an fè, nou menm nou fè l an bwa. Fè l an bwa. Ou konprann? Sa e teknik ayisyen an. Non, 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 nou gen teknik. Ok, ok. Ou konprann? Nou gen teknik. Wi. Paske se prèske gwo zotobre yo pa ta vle nou viv, men nou gen lespri pou nou ta viv menm jan avèk tout peyi nèt. Wè, nou itilize may nou. Ou konprann? E ayisyen n ye. Wè. Wi, pè a, lè nou pral nan lanmè, kannòt sa menm, ki jan n fè al avè l? Pouse n pouse l paske mwen l pa gen motè, Bon. Oubyen lòt bagay nou gen, nou li. Ti bagay sa yo, ti tèt. Sa se yon pi, sa se li menm, se li menm ki mèt tout bagay yo. Ou wè sa? Ki jan sa rele li menm? Sa rele fransè, fransè rele sa ram. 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 Sa vle di l ap rale l. Men nou menm, an mo kreyòl nou, nou rele l zaviwon. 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 Sa a nou just depoze l la konsa. Sa depi nou mete l la, kounye a la n ap naje. Nou mare la. Men menm tou, gade, si motè w la pa fò, ou pa ka double non. Chaje. Wi. Se zaviwon k ap bay. Depi motè w la pa fò, ou pa ka double nou. Ou konprann? Se sa k mennen kannòt la ale, li te mèt Lagonav, nenpòt kote a. L ap mennen l ale, l ap mennen l tounen. Oh! Ah, ti kannòt sa ka al Lagonav tou? Oh! Gonav Pestel, monchè, pa jwe a bagay se non. Pestel, wi. Oh! Pa gon kannòt la k pa ka al Pestel, monchè. Sa w di m la? Pou mwen m al sou, e 2 jou m fè, wi. Yon nwit, yon jou m fè. Oh, jan w ap pale la, mon, se yon gran maren. Monchè, gade. Wè, bon m ka fè, bon m fè kannòt la. M pa bezwen di w. Sa vle di m pa yon gran maren non, m se yon gran bòs. M ka fè kannòt. Rete. Sa w di m la? Men, pè a, ban m di w non. Konbyen kòb nou kapab fè nan pèch la? Kòmsi se yon sèl pèch. Admettons ke nou ta jwenn afè. Si toutfwa nou ta jwenn afè, pou konbyen kòb nou ta ka fè? Nou jwenn afè, se sa k fè. Bagay sa a, m pa vle esplike yo. Paske m pran nan kou a deja. Ou wè lapèch la? M gen dwa kannòt sa se pou mwen. Mwen bay 2 nèg al peche l nan lanmè. Lè vre pou yon bèl pèch. Nou bay yon lòt kannòt vin vann li. Yo vin a de twa ti grenn. Men, gen de kote w ale lapèch la, lè w vini, afè 2, 3 mil dola w fè l. Men sa vle di, kòb sa pa rete. Kijan kòb sa fè pa rete? Ba, si batri sa a, ou te konn achte sa la, bon, ok, yon 60 anpè. Ou te ka achte li 20, 30, 150, 200 dola. Bon, kounye a, si w pa gen 1500 dola, w pa ka achte l. Bon, byen gade w pou w wè. Si w gen 1500 dola nan men w, ou gen pitit, ou gen madanm, ou al achte yon batri, ou oblije, ou pa ka pa achte batri a. Paske si w pa achte batri a, pitit yo p ap ka manje, madanm nan p ap ka manje. Sa ki koz ou oblije w achte batri a. Men bagay se, lè fini yo pa menm bon menm. Ou konprann sa m di w? Men ou gen dwa al lanmè la, bon tankou la maten an la, pechè yo ale, gen ki vin la, ki ka fè yon 200, ki ka fè yon 300, ki ka fè yon 400 dola. Men 400 dola, selon kay la, menm manje l pa ka fè. Wi, se enpòtan kanmenm rat la. Wi, ou oblije fò w ale, paske ou pa gen moun k ap ba ou. Men m sonje m di w sa ankò, apre dyaspora se pa sa, li t ap mal pou nou. Wi, lavi w t ap fini. Kanmenm, men se yon pwofesyon li ye kanmenm. Wi, li t ap mal pou nou. Donk se pwofesyon li. E èske nou poko, sa pa janm rive nou tou, pou nou kenbe gwo bèt nan lanmè a? Kòmsi gwo pwason. Monchè, Se mèt gwo kannòt sa. Monchè, lè chak ane l toujou pran yon gwo vye bèt, se remoke l remoke l vin atè. Lè l vin sa manchèt yo rache l. Sa w di m la? Bèt sa rele lanj. Lanj, yon pwason. Wè, li pi gwo ke kannòt sa. Mezanmi mwen! Men, nou menm, ti pèch sa nou fè a, n pa ka pran yo. Nou pa ka pran yo? Ti liy nan twò fen. An, li menm li itilize yon lòt estrateji. Li menm pèch li fè a, se yon pèch ou ba ki rele senn. Oh! Bon, entènasyonal konn a fè senn, filè. Filè? Wè. Oh, eben yon lòt lè ma eseye jwenn avè l pou m fè l pale nou de senn nan menm. Ok, ok. Donk, pè a, pandan nou sou lanmè a tou, èske nou pa konn rive e tankou pou n ta jwenn lòt gwo bato ki ta ap koze nou pwoblèm, paske nou di m se lannwit. Bon, afè bato a, sa se pa dyòlè m ap fè w. Afè bato a, ou mèt tande w tande peyi ap souse nou, men depi w tande se batiman ameriken ki rantre lan pò a la, depi l rive sou tèt pwent anba vant Lagonav la, li gon kout sonn pou l ban nou. Men si w te lan dòmi, w ap reveye. Kòmsi l klaksone fò. Li klaksone. Ok, ok. Sa se batiman ameriken. Ou wè batiman fransè, li mèt moute sou ou, ba l limyè, e se ou menm l ap vin kraze. Oh, moun sa yo mechan. Depase mechan, monchè. Se mechan. Depase mechan. Wè, nou mèt ba yo limyè, se sou nou y ap moute pou yo vin kraze nou. Gen de bagay lan lanmè nou konn fout kò nou, wi. Oh, blan fransè, Wi. N ap tande la, sa n ap fè a pa bon, tande. E, ban m di nou, men, èske sa poko rive nou tou, nou konn viktim nan zòn nan la, sa. Nou gen nèg ki viktim, gen nèg ki al nan lanmè, batiman an koule avè l, li mouri, li pa janm tounen, li pa janm jwenn ni genyen, batiman an koule avè l, bon, se jis nan demen n al jwenn yo, n al pran yo sou lanmè. Wè. Ou konprann? Toujou viktim. Se tris sa. Men pou m byen di w pè a, èske nou pa jwenn sipò lameri, e tou sa, otorite yo nan zòn nan la pou ta ede nou, ki pou ta striktire pèch n ap fè a, pou l ta rann li plis pwofesyonèl? Monchè, ban m di w pawòl. Ann pale yon lòt pawòl. Afè Leta, lameri, ou pa byen pale pawòl sa yo. Nèg yo se pou tèt yo y ap batay, yo pa batay pou nou. Ok, ok. Tande frè m. Wi. Se nou menm ki fè kou n konnen pou n manje. Men se pou nèg sa yo, tout moun te mèt mouri. Monchè o, se gwo bagay wi. Men èske nou pa konn kite espas pa nou an pou n al peche lòt kote nan lòt zòn? N al Lagonav. N al Lagonav tou? Wi, o. N al Lagonav, n al Akayè. Bon m di w, bon m di w, n al Pestèl. Pestèl nan pèch. Wi, tout kote nèt n ale. E lè n al Pestèl, e dat lè karèm, nou sale pwason. Nan bokit. Epi nou vann. Wi. Men tankou sa li menm, sa se yon ti kannòt. Yon ti kannòt. E kòman bagay sa yo rele e konbyen tan nou fè tou pou nou pwodui yon kannòt konsa? Bon. Si w gen tout materyo nèt, tout materyo atè, sa vle di bwa, planch. Ou fin prepare, ou gen klou, ou ka fè, ou ka pran yon semèn, 2 semèn pou prepare yon ti kannòt konsa. Yon ti kannòt konsa? Ok, ok, ok. Se enpòtan. Men, si w ap evalye l pou moman an la, konbyen kòb ti kannòt sa kapab koute? Bon, aktyèlman la, lontan ti kannòt sa te ka koute w nenpòt 3, 4 mil dola. Men kounye a pou w fè yon ti kannòt konsa la, fò w gen 10 mil dola. 10 mil dola. Paske lontan, yon liv klou te konn vann 15 dola. Kounye a la, konbyen l vann nan nenpòt 50, 50, 58 ou 60 dola. Wè, wè. Ban m di nou, èske sa poko janm rive nou pou n jwenn yon patwon oubyen yon bòs just fè nou kado youn nan ti kannòt sa yo kòm yon kontra? Non, gen nèg ki konn gen chans wi, k jwenn patwon fè yo kado ti kannòt. Men mwen menm, m pa, lè patwon an fè w kado kannòt la, mwen m pa asepte ladan. M pa fè vi sa yo. Paske lè patwon an ba w kannòt la, li toujou, eskize, li toujou konnen kannòt la e pou li li ye. Ou konprann? Li toujou konnen pou li li ye. Chak jou, lè w al nan lanmè w pa pran anyen, se jou a li vin dè pwason. Li pa jwenn pwason, li nan vin se vòlò. Toutfwa li ba w kannòt la, li ba w pou ba l pwason? Ba l pwason. Men li pa ba w pou ba l lajan non? Non. Ah, ok, ok, ok. Sa enpòtan. Dè pwason li ye. Wè, wè. E, ebyen, pè a, m ap kòmanse pa remèsye w e paske w te reponn prezan sou chèn YouTube Mister Dixie Haïti a, nan show k rele Pou listwa e pou laverite. Anben, ni mwen menm tou. Mister Branèf, Mister Branèf ankò yon fwa, mèsi. Ok. Mèsi sitwayen pa m. Ok Tchas, baw baw.